moun k ap granmoun, gen de faktè nan kò w, gen modifikasyon ki fèt nan sistèm ou ki nòmal, e sa pa vle di paske w ap granmoun, tout sa ki parèt nan vi w, tout sa ki parèt ki afekte sante w, ou dwe konsidere yo kòm anòmal. Donk, nan kad ribrik sa a, n ap gen chans pou nou kapab di w kisa ki nòmal lè yon moun ap vyeyi e kisa ki pa nòmal e kisa ou bezwen fè. Lè yon moun ap granmoun, souvantfwa, refleksyon moun sa a, li toujou asosye avèk bagay ki pase deja. Souvantfwa, moun sa a, li panse ak gran paran, ak zansèt li genyen ki mouri deja. E moun sa yo, yo toujou wè yo menm nan kèk mwa, oubyen nan kèk jou, oubyen nan kèk tan, ki pral nan menm sitiyasyon oubyen ki pral jwenn gran paran sa yo. E se sa k fè, depi yon moun rive nan yon laj ki avanse, souvantfwa yo konn di moun sa fas li deja bay laba. Ki laj ou? Si nou ta mande chak moun k ap tande oubyen k ap gade nou, si nou ta di, kòman w defini laj e kisa laj lan li tradui pou ou? Selon rechèch yo, li fè konnen laj lan li gen anpil aspè. Gen sa yo rele laj biyolojik, gen sa yo rele laj kwonolojik, gen sa yo rele laj fonksyonèl, gen sa tou yo rele laj mantal, e gen sa tou yo rele laj legal. Si n ta di laj biyolojik lan, se kisa l ye? Laj biyolojik lan, se eta, se li fè eta de pati ki nan kò moun nan. Se kòmsi m ta di w, fizikman, m gen tèl laj, donk, laj ke mwen genyen an, kè m genyen menm laj sa yo, kè m gen laj sa, poumon m gen laj sa, kò m an jeneral, li genyen menm laj ansanm avè m. E sa k rive nan lòt kategori laj yo rele laj kwonolojik la. Laj kwonolojik la, li gen rapò avèk tan. Se sitou endis sa ki toujou twouble anpil moun. Donk se sa m ta di nan kalandriye lè n ap gade, nou di oke, nou fèt an 1900 konbyen, donk la a nou genyen tèl laj. Donk sa se laj ki lye avèk kwonoloji oubyen ki lye avèk tan. E gen laj fonksyonèl tou. Donk laj fonksyonèl la se yon laj kote chak moun k ap viv yo gen kapasite pou yo asime yo de fason otonòm, men m kapab di pou granmoun tèt ou, pou kapab pran de desizyon, keseswa sou plan fizik, sou plan psikolojik oubyen sou plan sosyal. Nou ta di se yon laj ki koresponn avèk matirite, oubyen kapasite pou moun nan li deside sa k ap bon pou li. Nou genyen lòt kategori laj, men lòt kategori laj, yo rele l laj mantal. Donk, laj mantal lan, li koresponn avèk nivo entèlektyèl oubyen devlopman entèlektyèl yon moun. Yo kapab evalye l atravè de tès ke yo fè pou kapab wè kòman entèlektyèlman moun sa a li devlope. E lòt kategori laj pou nou tèmine seri sa, se sa yo rele laj legal. Kisa laj legal la ye? Laj legal la, li koresponn avèk yon laj kwonolojik e yo di w laj sa li menm, li asinye l avèk de lwa oubyen se lalwa ki kapab ki di men kòman pou sa fèt. Ann di, pa egzanp, gen pou moun konsidere kòm adilt oubyen pou konsidere kòm majè, fòk moun sa li gen 18 an. E gen de fonksyon pou moun ranpli, fòk moun sa li gen yon laj ki trè detèmine, gen yon laj ki yo rekòmande pou di, ok, apati de tèl laj ou kapab ranpli tèl fonksyon, apati de tèl laj ou kapab fè tèl bagay. Donk se sa yo rele laj legal. Donk an gwo se sa n t ap wè nan nosyon laj ki gen rapò avèk fason moun fonksyone. Merci beaucoup. Si w gen kesyon, pa ezite poze nou. Merci beaucoup.